Menm lè m di n se lavil mwen renmen an, se pa manti non. Plezidò ka toujou renmen andeyò l, men mwen menm se lavil mwen renmen. Paske se lavil la m ka degaje m, se lavil la m ka vire kò m tounen kò m, m ka regle biznis mwen. Andeyò, pa gen anyen m pral ka fè andeyò, m pa konn fè jaden, m pa konn fè elvaj. Sa se travay pa Plezidò. N ap eseye konprann mwen fanatik mwen yo. Waw! Chole, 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 tande m non, Chole, bravo, bravo, bravo Chole, bravo, bravo Chole. Houy, ti galop, ti galop, ti galop, houy, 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 houy. Ti galop, ti galop, ti galop, houy, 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 avan, avan, avan. Ti galop, ti galop, ti galop, houy, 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 houy. Chole, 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 ale Chole, ale Chole, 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 bravo, bravo Chole, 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 ale Chole, ale Chole, Chole. M pral wè manmi, m pral wè manmi lavil. Ale, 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 m pral wè manmi, wi, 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 Chole, Chole, m pral wè manmi, wi, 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 ti galop, ti galop, ti galop, Chole. Ale, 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 bravo, bravo Chole, ale, Chole! Franchman, lè m ap gade jan timoun yo ap jwe maten an, jan kè yo kontan, o, sa fè m plezi wi. M pa santi m te ka kite yo al lavil la. M pa santi m te ka kite yo pati kite m. Men menm kote a tou, nan mitan jwèt ke y ap fè a, m santi ke yo sonje manman yo. Finalman, m oblije ap kite yo ale. Bon, kòm Ti Cholin di se biznis li pral fè, si biznis li an reyisi, m panse l ap bon ni pou Ti Cholin, ni pou mwen, ni pou timoun yo. Konsa tou, y a jwenn pi bon lekòl pou y ale lavil la. Bon, men mwen menm, andeyò a pa deranje m ditou non, paske se la m ka evolye, se la m ka jwenn aktivite pou m fè. E m wè m kòmanse byen evolye andeyò a. Hein? Gade yon ti pye fwi. Gade valè fwi li bay. E sa fè m anpil plèzi. Bèf mwen yo, y ap byen grandi, y. E m jwenn lèt chak maten pou m bwè. Anplis, mwen jwenn pou m vann tou. Gade valè kabrit mwen gentan genyen. M gon valè poul tou. Andeyò a li bon pou mwen menm, mwen pa ta ka kite l. Men, m swete ke tout bagay prale mye. Papi! Papi! Sa w pote pou mwen? Papi! Pitit fi m cheri, mwen pote anpil fwi pou nou. Fwi yo tou fre. Yo kapab fè nou grandi e yo kapab fè nou viv an bòn sante. Nou pa t fè dezòd dèyè m non? Non papi Plezidò, nou pa t fè dezòd non. Mwen menm se jwe mwen t ap jwe. Choulisa pa t fè dezòd tou. Men, Cholino t ap kriye. Li t ap kriye pou lèt, epi m antre anndan, m al pran bibon an mwen ba li l. Epi li pe. Ou pa wè valè bèl travay mwen gentan fè papi Plezidò? Ou pa wè, gade non. Oh, bravo pitit gason m! Ou gentan fè bèl travay wi Cholin. Oh, ou fò! Bravo, ou gen anpil talan. M swete Bondye kontinye miltipliye talan li ba ou yo pou w kapab fè plis pwogrè chak jou pi plis. Bravo Cholin! A chak etap ou franchi nan lavi, li toujou konseye pou pran yon ti tan pou reflechi pa rapò ak ki kote w sòti, kote w ye epi ki kote ou vle rive. Si m ta pran eksplike nou istwa pa m, nou t ap wè pou valè echèk mwen pran, pa ta dwe gen reyisit pou mwen. Sepandan, istwa ansenye m ke echèk pa ka anpeche yon moun reyisi. Okontrè, se apati de yon dènye echèk ke reyisit ou ap sòti. Souvan, se lè tout moun panse tout bagay fini nèt pou ou, lè w kòmanse ap pran desepsyon, imilyasyon anba bouch tout moun, epi yon sèl kou, ou vin santi yon sèl motivasyon ki pral fè w pran desten w an men, epi ki pral chanje lavi w pou toutan. Anpil fwa, se pa paske ou pa travay ase non ki fè w echwe, men se paske ou t ap travay san objektif. Se sa k fè ou gaspiye tout tan w, tout sa w te genyen pandan ke w ap jere lòt moun ki pi devan pral griyen dan sou ou lè w pa kapab. Men, toujou di yo mèsi tande, paske gras ak yo, lavi w pral chanje e ou pap janm tounen dèyè ankò. Yon jou, wa va sonje m te di w sa. Ou te mèt te pase sou ban lekòl pandan tout vi w. Toutotan ou poko pase nan lekòl lavi a, se kòmsi w potko janm konn anyen. Enben, pa dekouraje tande frè m. Solèy la gen pou klere pou ou. Men, se lè w fini pa konprann ke echèk ou yo dwe motive w pou w kapab avanse pou w rive pi lwen. Mezanmi, men machann bèf la. Gwo bèf, ti bèf, mwayèn bèf, chak gen pri pa yo. M ap ban n yon teknik, tande. Nou wè tout bèf sa yo m ap vann la yo? Hehehey! Nou wè jan yo bèl? Jan yo gra? Enben, sa w pa konnen pi gran pase w. Lè m al achte bèf pou m gade, pandan tout lòt moun yo ap chache bèf ki byen anfòm, byen dyanm, byen gra, mwen menm, tout sa k enterese m, se bèf mèg yo. Lè konsa, m ba yo tout defo ki sanble yo, epi mwen achte yo pou yon ti pri zwit, yon ti kraze monnen. M pran sèlman 2 a 3 mwa, mwen angrese yo, epi sa w tande a, m vann yo tèt nèg. Se teknik sa wi ki fè m toujou jwenn bèf pou m achte e m toujou gen bèf pou m vann. Sa vle di kisa daprè nou menm? Sa vle di, li pa janm twò ta pou yon bèf mèg vini gra. Enben se sa m t ap eksplike n talè a wi. Li pa janm twò ta pou yon moun ki echwe vin reyisi. Ha ha! Nou sezi, nou pa t konn si se te la m t ap rive. Enben wi, lavi a gen teknik li. E sa m sot eksplike nou an, se pa nan bèf non sèlman l ka aplike. Li ka aplike nan pil lòt bagay nan lavi a, nan pil lòt biznis nan lavi a. Resezi w tande frè m. Resezi w tande sè m. Nan jaden lavi a, tout plant yo pa reyisi menm jan non zanmi m. Sa k pi renmen fè wè yo, yo donnen anwo tè. Sa k pa renmen fè wè yo, yo donnen anba tè. Sepandan, tout donnen se donnen tande. Sofke, gen yon diferans. Sa k donnen anlè yo, yo plis vilnerab. Paske van ka jete fwi yo, bèt ka keyi yo tou vèt, e pafwa menm moun tou. Sa pa anpeche ke sa k donnen anba tè yo gen pwoblèm pa yo tou non. Men sepandan nou ka konprann pwoblèm yo mwens. Men ki kote m vle rive? Menm si w pa wè siksè a davans, sa pa vle di pa gen siksè. Lè rekòt la gen pou rive kanmenm, e se lè sa a tout moun va temwanye. Menm bouch k ap di mayi sa byen donnen, mango sa byen donnen, enben se menm bouch sa k ap di tou patat sa byen donnen, kawòt sa byen donnen, pistach sa byen donnen. Tande frè m, pa dekouraje. Ou menm ki tap gade videyo sa, ki renmen l e ki panse ke l ka itil lòt moun, pa neglije pataje l, like videyo a epi kite yon ti kòmantè. Si w poko abòne, abòne. Sa ap ankouraje nou toujou fè pi bèl videyo pou ou. N ap di w mèsi paske w sipòte Zen Katye. Babay!